Wi baby, m konprann sa w di an. E ou wè se pa souvan ke m dezobeyi w. Ou konnen jodi lendi, te gen anpil aktivite nan travay lan. E sesi nou te gen kèk rekritman ke nou t ap fè, fòk nou te ale pou m te al analize e CV moun yo. Bon, malerezman m pa t ka pa sòti. E m p ap ba w manti, se tankou se yon pouse m te gen nan kò m. M wè se te soti pou m te soti. Men domaj, se konsa sa pase. Pito se sa, ke se ta yon lòt bagay. Ou konprann? Antouka, e nou gon bagay pou nou pale wi. Men nou p ap ka pale l la. Kisa w panse jodi an si nou ta fè yon ti soti? Paske ou menm tou, m santi w tris. W ap montre m ke kè w kontan, men m santi e pa vre non. Kisa w panse si nou ta fè yon ti soti, nou ta ale nan yon bar oubyen nan yon andwa kèlkonk pou nou ta fè yon ti distrè nou epi pou nou pale? Are you all my personal dreams? O Bondye, kilè mizè m ap fini? M fè yon timoun, mwen menm ki manman l, mwen menm ki papa l, li fèt san papa. Chak jou mwen menm ki pou leve ap chèche manje ba li. God la, kilè w ap fè soufrans sa yo fini pou mwen? M t ap pale w la, w ap wè la pi nòmal, pi taks pou nou pale. Ou konprann? Vrèman renmen sa, vrèman bèl. Vrèman bèl. Bon, se yon long istwa. M t ap di w tou, a maintes reprises, se la lè nou gen reyinyon nou toujou chita pou n pale. Se sa k fè m te wè li enpòtan, m te di m pa kab vin la tout tan, tout tan se nan reyinyon, epi pou m pa ka mennen bèl madanm mwen la. Donk, m te wè l nesesè, jodi an, se la m te chwazi pou m te ka fè ti chita pale avè w. Antouka cheri, m vrèman felisite w pou sa cheri. Li vrèman bèl, e sa se two bèl. Vrèman bebe, ou renmen? Yes babe, mwen renmen. Oh waw, mèsi mon amour. Antouka m pa atann si kè w t ap kontan konsa non. Men avan tou nou pa ka chita la san ke nou pa gen anyen devan nou la. Di mwen e kisa w bwè? Malgre m konn sa madanm mwen renmen deja wi, men jodi an cheri, m lèse w, se ou pou chwazi. Paske w a lonè. Jis yon ti dlo, Dlo? Ou sur? Jan m konnen se diwaz ou renmen bebe. Non, m pa renmen bwè diwaz. Oh! Ah, madanm mwen sanble gen pwoblèm vre wi. Ebyen, ban m kèlke minit bebe, m pa wè non se. Mwa! Jan m te di deja bebe, malerezman pa gen sèvè, se mwen menm ki oblije. Antouka, pinga w sou non cheri. Pinga w sou. Non, pa manti sa pa ka fè m anyen. Konnen fò nou gason! Antouka cheri, aranje w wi. Vwazin, M ap ba w kenbe bebe pou mwen, m ka sòti al di yon bagay. Lè m tounen m ap pran l nan men w. Pa gen pwoblèm non, ovwa, men sèlman pa rete. Non, m p ap rete, m ap tounen. Paske lè w soti, m konnen lè w soti ou pa mande tounen. M ap tounen. Ok. Dakò. Kòman w ye madanm? Kòman w ye pitit? Epi lontan m t ap vini, kote w pral la? Epi sòti m t ap sòti la wi. Epi w bezwen yon chan? Wi, m bezwen yon sòs pwa. Yon sòs pwa monchè? Pa gen pwoblèm non. Se yon bebe m mèt mete nan fwaye an. Paske nou gen tout sa nou te vle posede, nou gen yo, se jis yon bebe sèlman ki manke. Men cheri, ou konnen bebe a li vrèman, vrèman enpòtan nan fwaye an. Donk, se rezon sa ki fè m te mennen w la jodi an pou nou te pale de li. Ou pral konprann ke malgre tout sa nou fè, e tout efò nou fè pou vwayaje, ale nan plizyè peyi, pou al chache tretman, mwen menm tou, m swiv tretman, malgre tou nou pa janm ka gen yon bebe nan fwaye an. Donk, li te nesesè, epi avan tou, avan m rive la, ou fè dezòd wi. Kisa cheri? Men m vini, m wè w penyen, ou pa mete m okouran. E sesi ou pa t menm di m ke si w ta pral penyen. Paske sa yo se mwen ki responsab yo deja. Se ou k te ban m kòb pou m t al penyen cheri. Ou pa t di m sa non cheri. Lè w konn ap pran kòb nan men m, ou toujou di m ou pral penyen. Men kisa k pase? M wè w al penyen se vini m vini, m wè tèt lan nouvo look bagay. Byen petèt ou gen dwa bliye si m te di w sa, men m te di w sa. Ebyen ok bebe, paske ou konnen tèt la chaje. Brèf, ann kontinye sou sijè a. Antouka cheri. Banm sa li menm, m pa nan telefòn non mwen la. Dat sa w mete m fè kounya w ap parèt, sa k pase? Pitit m pran avi avèk yon mesye nan wout la, li te mande m pou m moutre l yon granmoun bò lakay la. Kounya m t al moutre l granmoun nan, sa k fè m panse se sa. Sa k gen menm pitit? Oh pitit mwen gen zen. Ban m zen non. Rankontre ansanm avèk sè m nan, oh my God. Sa k pase menm sè m? A ba nou sè m nan, konn tout bagay deja, n ap lite a lavi. E sa wi. Ebyen sa w fè m nan chita la? Non non non. Chita non sè m. Pran ti tan mwen la m pral dèyè chèz m. Dakò cheri. Ti solèy la cho. Pitit, sa k regle menm? Ah, ou konn tout bagay deja. Fanm ap lite. Kòman? Kòman sa? M pa janm wè w m pa tande w. Kote w ye konsa pitit? M pa nan myen nan plan konnen m gon timoun. E mwen k ap fè tout bagay pou li. M oblije, m pa tèlman chita, m plis ap mache pou m chache yon bagay pou li. M pa ka ret chita lakay paske e mwen k manman, mwen k papa. M pa ka chita. E kounya, e timoun nan kot papa l? Ah, ou konn tout bagay deja. Konnen m te a ti patnè a. Li te fè teyat li, lè l vin konnen m ansent, li di konsa l p ap okipe timoun, timoun pa pou li. E kounya kisa w deside fè avè l? Ou pa deside fè anyen avè l? Ah, m p ap fè anyen sè m nan. Kòman sa? Chita tankou egare ou p ap fè anyen? Se pa egare cheri, eseye konprann mwen. Moun nan fè l, lavi gen kama ladan l. L ap frape, l ap jwenn apa l. Men mwen menm, se timoun nan k nan men m nan m ap bat pou mwen si m ka fè l. Mete fòm sou ou, bay moun lò 3 tap. Ou tande? Kounya pa gen fanm ki egare ankò mete fanm sou ou. Kounya moun nan fin pati li lage yon pitit nan kòlèt ou kounya pou ou panse li pral vire boudal pou l ale konsa. Men ok nan ka sa la kisa ou panse m pa fè? Kisa pou m fè? Cheri, bagay la fasil. Fè tankou retounen avè l epi pran w ap pran non plan. M pa janm tande nèg sa non bò Kote l ye? M pa konnen non. Depi lè li fin tande koze sa, li fin di m non an, m pa janm tande. M kwè yon jou ap tande. Yon jou mwen menm avè misye ka kwaze, men pou m di w m janm wè misye la. Non fò misye jwenn adan grann li. Fò l jwenn. Wi. On moun pa ka lage on timoun nan kòlèt ou konsa pou l vire epi a pa anyen li gen ladann li pa ofri moun anyen kounya yo menm kisa w konnen w pral fè ak timoun sa ou pa gen moun ki pou. E m renmen konsèy yo, m toujou konnen ou la pou mwen nan tout sa m ap fè pou ban m konsèy. E m renmen sa. Men ann kite koze sa pitit, ann pran lòt bagay. Ou wè m vin kote w la la, ou pa mande m ki vrè rezon k fè m vin. Pale avè m cheri m ap tande w pale avè m. Ou konnen m te eksplike w tout bagay deja m gen timoun nan men m, li pa gen papa se mwen k toujou. Mwen, kòm ou se zanmi m, e pa kounya nou zanmi. Petèt nou pa t Ke w ap viv pre ki fè mwen menm avè w pa t pale. Mwen jis pase kote w la pou m wè ki sa w gen pou m ta deplase. E sòti m sòti la se chèche m pral chèche yon bagay ba li. Bon, m tou pase kote w la. M di petèt zanmi, zanmi pa m nan m konnen depi w gen yon bagay pou m kite m ap mennen w ap chèche bagay pou timoun. Ou konn sa deja bebe, ou konnen m ap toujou la pou ou. Ou se yon zanmi ke m renmen anpil. Ou konnen nou zanmi lontan. Epi m ap leve la m pral gen yon bagay pou ou. M pral gade sa m jwenn anndan pou m ka ba ou. Ou konnen m ap toujou la pou ou, dakò? Nenpòt pwoblèm ou gen, ou mèt pase kote m, ou pa bezwen wont mwen, dakò? M ap leve m pral gade si m jwenn yon bagay anndan pou m ka ba ou. Dakò cheri. Antouka m sot antre anndan la, m pa jwenn anpil non men m panse sa m ap jwenn nan li ka satisfè m. M mèt kenbe sa li pa anpil m kwè w ap sa w bezwen fè a m kwè w ap fè l dakò. Sonje m di w sa deja m toujou la pou nenpòt sa w bezwen ou ka tcheke m dakò bebe. Mèsi anpil. Mwen se yon zanmi ou konnen m ap toujou renmen w kòm e pa kounya nou zanmi nou zanmi lontan. Ou konn sa pa gen anyen k ka separe nou. Mwen dakò cheri ebyen sa pa fèt m prale n ap wè yon lòt fwa. Ou mèt ale, dayè m pral sòti la. M dakò. M te kontan wè w. Dakò cheri. Mèsi. Ok. Ouf, m fè ti chita toujou. M santi m fatige. Antouka, m t ap sòti. Ban m ale kòm nan pral ale. M vin ranje chanm. Se depi talè a map tann MD mesye. Chaje ak sa. Lè w di l yon lè li menm li ba w lè pa l. Antouka map tann li pou mwen li granmoun. Yo, yeah. MD, sa k gen papa? Ah monchè, pran fwa. Depi talè a m la men nou konnen nou gen randevou pou nou ka fè la. Sa se bon Lady, yon Lady ki tap ban m yon kòb men. Ah monchè, ou wè m pa gen Lady ou menm. Ah ou konnen, yon Lady k ap jere nèg kounya men, ou wè sa m di w la. Antouka e sa l ye papa. Yo, an pasan men, ou wè n ba mwen eski men. Depi lòt jou men n ap vin anba sa, n pa janm ka wè. Monchè, misye gen 2 fanm, jan m ap pale w la. Ti dam ou te di w te renmen an men. Yo, misye renmen avèk tou lè 2 medam yo. 2 bon zanmi ankò. Men swè doub pakin. Yo, de tout fason fò relasyon sa kraze paske gen yonn ou renmen gen yonn m renmen. Se plan pou met atè pou nou kraze relasyon sa men. Ebyen men depi nèg la gen 2 fanm lap dirije monchè. Se swa misye relasyon sa kraze kounya sa pou n fè la son plan pou n planifye epi pou n kraze bagay sa monchè. Di plan, men se kounya pou nou mete plan yon fason pou nou ka jere sa. Èske èske se se kòmsi n ap bay medam yo randevou menm lè epi n ap di misye met tèl kote n ap tann li fè fanm yo yon kote avè l sa w panse? Men sa n ap fè. Mwen prale kay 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 sa ti blak ki yon jan Winston. W al lakay manzè epi w ap bay manzè randevou. Tankou n ap bay randevou tankou se Lens ki voye nou bay randevou a. Mwen m prale kay lòt la m ap fè menm jan an. Epi n ap di Lens n ap tann li nan baz tèl kote tèl kote. Epi lè l vini l ap tou kwaze a medam yo. M ap nik parèt m ap di a yo li di e Lens ki voye m kote w la li di li bezwen tèl kote paske li pa li pa paske li gen pou l pou l pran vòl tou sa. M ap jis ba w yon dyalòg kanmenm. N ap ba l yon may epi depi depi l vini epi kaka voye sa w tande a. Alèz monchè, pa gen deba sou sa. Bwa kale, alèz frè m. E ann lage nou frè m.